Ah, mon chita, mon chita. Jezi. Oh, mèsi, tande frè m. Mesye, mwen sa pou m di w, aprè mèsi menm. Mèsi, tande menm. W ap mache avèk sa. Gwo jounen m pral kraze la. Bon m di w. A ben demen n ap fè jounen an, wi. M toujou jwenn valiz mwen. Yè, gen chicha m pral nan valiz mwen. Mèsi ankò, tande menm. Bon m di w sa m pral. Mwen tou chòt wouj, frè m. Yon mayo wouj avèk yon sandal. Ah, mwen m se men. Bon m di w konnen, m di w sa m pral met sa, met sa konsa. Konsa. Oh, mesye. E kounya m ka antre lakay mwen kounya yo pral mande m kote m te ye, m ap di direktè a ki te pati avè nou pou n t al vizite yon lòt kote si m konn pale franse. Kounya m ka antre. Wè, te konn m pa rantre lakay m fè 2 jou deyò wi menn. Men a fòk mwen mete m deyò. Men mwen, ti pantalon sa m ap mete avèk yon wouj la cheri, mwen al kraze fèt la. Mwen sa m pral di. Wi. Ey, ou fè malè m manke ble menm. Pa byen jounen an non papa. Kèl jounen sa menm? Ah, ok. Kaka k pral voye. Sa fè ri men. Kaka k pral voye. Sa fè ri men. Kaka k pral voye. Non, atann nou jwenn sa yo. Sa fè ri men. Kaka k pral voye. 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 Sa fè ri men. Kaka.